been on long flights, stayed on strange time. It's so much. It's so much. Coucou tout, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenvini nan yon nouvo videyo. Videyo jodi an, se yon ti vlog, ok? Ya, m pral soti la, e m prale nan mall nan lòt bò an, m pral dèyè kèk bagay, epi m ap mennen nou ansanm avèk mwen. So, mwen espere ke nou tout anfòm, ke tout bagay anfòm pou nou, e ke n ap enjoy ti tèt videyo sa jodi an. Yes, si ke ou poko abòne, se premye fwa w ap gade, mwen swete w byenvni sou chanèl la, ou p ap regrèt. Si ou poko abòne, abòne, ok? Abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, pou YouTube kapab modifye e voye notifikasyon ba ou chak fwa mwen menm mwen poste yon nouvo videyo. Epi, kòmante, ok, like, epi pataje videyo a si w renmen li, ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi, yon zanmi w, yon fanmi w, yon vwazen w, konsa pou chanèl la kapab grandi. Ok, so mwen espere ke nou tout anfòm e ke tout bagay anfòm pou nou. So, yes, jan ke m di an, se yon ti vlog ki trè kout. So, mwen espere ke nou ap enjoy li kanmenm. And yeah. So, rete branche pou ti rès videyo a. Ok guys, la mwen t ap pale anba eskalye a, son an pa soti byen. Donk, m t ap di nou konsa ke mwen ap mache pou mwen ka al pran bis pou m te kapab ale nan mall kote ke m ta prale an. Paske nan mall sa, li yon ti jan agoch mwen pa rapò a kote ke mwen menm mwen rete an. Donk, m t ap mache, ou fè yon ti mache, ou fè yon bèl ti mache, e yon 3 minit yo, ok, avan ke pou rive kote pou m ale pran bis pou m te kapab ale nan mall la. So, mwen espere ke nou ap enjoy ti tèt videyo a. Pa bliye like videyo a, ok guys? So, m al nan mall lan la. Vini la. Vini dèyè kèk ti bagay. Mwen pran konfyans, sa fè cho, bagay ke, oh, se vrè. Oh, bèl dekorasyon. Franchman guys, m tèlman kontan, m tèlman fyè dèske m arive filme ti bout vlog sa, plizoumwen, ok? Paske m pa renmen mete telefòn, kamera nan figi moun nan, paske pa tout moun ki anvi kòmsi pou pou w ap pran yo, ok, pou w ap filme yo, pou w al mete yo sou rezo w. Se sa fè pafwa mwen pa vrèman renmen filme. Epi m tèlman timid pou m ap filme. Paske moun isit gon defo men, yo gon mòd yo gade w, w a konnen tankou se yon ekstratèrès ou ye, m pa konnen. Yo twouve kòmsi pou yo sa biza pou w ap filme. Alòske m pa wè anyen ki dwòl ladan l. So, m te vrèman kontan m filme ti videyo sa pou nou. M pa konnen si sa enterese nou paske kounye a, yes, m pran konfyans kounye a pou m filme nan lari. So, m pa konnen èske sa enterese nou pou nou te kapab fè yon ti tou nan magazen pou moutre nou dekorasyon. Sitou moun k ap viv isit yo, pou moutre nou bèl dekorasyon ki genyen, tankou pou Nowèl la, paske konnen moman fèt sa tout kote gen bagay, gen bèl ti bagay. M pa konnen si sa ap enterese nou, m te kapab fè yon vlog konsa pou ale nan magazen, pandan ke mwen menm tou m pral dèyè kèk ti bagay pou mwen, paske m kòmanse achte kèk ti bagay pou m kapab dekore. M pa konnen tou si sa enterese nou, m ta fè yon videyo kote ke m ap montre nou nouvote ki genyen pou sezon Nowèl lan, epi sa ke mwen menm mwen achte tou, ok, pou sezon Nwèl lan. M pa konnen si sa ap enterese nou. Si nou ta renmen wè nouvote ki genyen pou Nwèl lan nan magazen otan Chili, menm si ke w pa viv Chili, ok, ou kapab wè, paske li vrèman bèl. Mwen renmen gade videyo sa yo, sitou moun ki ap viv Amerika yo, e Etazini yo, yo renmen fè li, e sitou nan kominote latino an tou, pa bò isit, m vrèman renmen gade videyo sa yo. M pa konnen si sa ap enterese nou, fè m konnen, epi m ap fè yon bèl ti videyo konsa pote pou nou, ok guys? So, enjoy! Vrè rezon tou ki te fè m plis sòti tou, m te gen yon lis bagay ke nan gadri yo te ban mwen pou mwen te achte pou m te kapab pote nan gadri an, paske se nan semèn sa a, pitit mwen an, Morgan, t ap antre nan gadri pou premye fwa apre pandan tout sezon bagay kowona k t ap pase an. Donk, pa t janm gen lekòl, e tankou pou timoun al lekòl, men yo te konn voye bagay kòmsi tankou an liy, fè reyinyon an Zoom, jan nou konnen bagay lan ye. Donk, m te gen kèk lis, kèk bagay pou mwen te achte. Epi, m tou antre, pandan ke m te wè dekorasyon Nwèl yo, epi m tou fè ti videyo an pou nou. Mwen espere ke nou ap enjoy ti tèt videyo an. Si nou ap enjoy li, pa bliye kite yon like, abòne ak chanèl lan si w poko fè sa, epi pataje videyo an, ok? Late nights, been on long flights, stayed on strange time. It's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey. You called, I let you in and four walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden, kept our secrets safe. 'Cause the temptation, it felt like pure elation. I gave gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too evolved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. So baby, just go ghost. Ooh. Now baby, just go ghost. Ooh. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. I never wanted someone to disappear, to disappear, to disappear, to just get out of here, out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go ghost. Ok, la mwen te ale gade bisiklèt paske pou desanm nan mwen konte fè Morgan kado yon bisiklèt, ba li yon bisiklèt pou mwen demare l. Pou montre l kondwi bisiklèt, so m panse sa. Paske m pa fè fèt pou li, fèt li ap vini, paske fèt li apre desanm, an avril, donk se pa anpil tan ankò k ap genyen. Donk, ebyen, m pa fè fèt pou li, pou anivèsè li, paske pa vrèman gen moun pou m envite nan fèt, pa gen moun moun te konnen, moun te byen avèk yo isi an, yo pa la ankò. Donk, se pa gen zanmi, pa gen moun ki gen timoun tou bò isi an. M panse ke pou fèt li, m ap plis mennen li soti. Donk, se sa fè ke m te pwofite pou m al gade si m jwenn yon bisiklèt, pou m te kapab gade pri an, ok, pou m te kapab konnen èske li ap nan bidjè mwen tou sa. M t ap mache gade paske lè w ap chèche yon bagay, ou sipoze pase nan plizyè magazen pou pran pri, pou wè sa ki pi favorab e sa ke ou pi renmen tou. Donk, ya, se sa ke mwen te fè, epi m te pwofite pase gade nan lòt bagay. gade rad, paske depi w nan magazen, depi l gen rad, w ap gade. Epi m te plen bagay nan men mwen, paske m te gentan achte panyal, bagay sa yo, daypè, pou m te kapab, sa pou m te fè, se pou m te fè tou magazen yo avan, apre, pou m t al achte lè m ap prale, pou m t achte sa m te gen bezwen, men non, m fè tout kontrè. Donk, m vrèman pase rèk ti mizè m avèk bòt sa yo nan men mwen, so. Yes guys, so, se te tout videyo an sa, mwen espere ke nou te enjoy li, si w te enjoy li, pa bliye abone ak chanèl lan, ok? Like videyo an, like li, like li, epi pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi, yon vwazen, jan ke m toujou di an, pou chanèl la kapab grandi. So, mwen espere ke nou tout anfòm. E anndan retail lan te gen yon bèl oferta, franchman, m te byen kontan pase ladan. Menm si ke m pa t vini pou sa, ok? Depi w antre nan magazen, depi w gen kòb nan men w, l ap pase. So, yes. So, mwen espere ke nou ap enjoy ti tèt videyo a, ok? So, rete branche pou yon lòt pi bèl videyo k ap gen pou vini. Epi fè m konnen tou si ke nou ta renmen wè videyo ke m di nou an, tankou videyo dekorasyon, ou videyo bagay ki genyen, nouvote ki genyen pou bagay lan, ok? Pou Nowèl lan. Si nou ta renmen wè jan de videyo sa yo, fè m konnen. E si w ap viv isit, ou ta renmen bèl dekorasyon, guys, m konseye w pase nan retail lan paske vrèman gen bèl ti bagay anndan. Ok, jan nou kapab wè a, vrèman gen bèl, bèl ti bagay, m pa t panse sa. Vrèman gen bèl ti bagay paske m panse ke ou te ka jwenn bagay sa yo nan tankou Sodimac, Easy, lòt kote sa yo, m pa t panse se nan retail lan te gen bèl dekorasyon konsa. So, yes, m tou ba nou yon ti ide. Ok, bizou.